e fatra, dlo, wout nou yo fin kraze. Se yon veritab tèt chaje, ou pa konprann sa k ap pase, w ap mande ke èske yo elimine vwari, èske pa gen vwari ankò, èske meri Pòtoprens lan li pa egziste, èske SMGRS lan li pa gen kote pou l met fatra, kisa k pase, si gon pwoblèm fòk yo ta di popilasyon an, tout kote se pil fatra. Yè m te gen chans fè yon kout tèt de Pòtay Leyogàn, m te eseye anprente vwa Jean Jacques Dessalines nan pou rive nan ri Chandmas, fatra, gon bank sou Pòtay Leyogàn nan menm fatra fin pran sa, pa gen mwayen pou travèse pou ta rantre nan bank lan, fatra yo santi, mouch tout kalte, chyen mouri etsetera. Donk se imaj sa a e Pòtoprens ofri malerezman nou nan lane 2021, n ap mande èske otorite yo, yo santi yo alèz, yo, bon, byen ke yo pa pase nan zòn sa yo, men imaj yo vin jwenn yo, peyi a vrèman, vrèman an peny ti dan. Ann wè kouman zanmi nou yo atravè mond lan. Men jis avan, Bob, se yo atire atansyon nou la sou yon poto elektrik ki tonbe nan zòn Savann Pistach e gen kouran nan moman n ap pale la. Abitan yo mande EDH pou fè le nesesè pou yo ta koupe kouran e pandan tan sa tou gon lòt poto ki panche e ki kapab tonbe evantyèlman pandan jounen an nan zòn mache a. Moun yo mande otorite responsab yo pou fè entèvansyon pou pwoteje abitan yo nan zòn nan. Wi, se sa. Donk, ou konnen ke n ap fè jounal la avèk anpil zanmi tribò babò sou latè e ki yo menm ap ban nou siyal kòman radyo a ye. Mildor Geffrard, se Daniel Nerette, mèsi anpil. Moun sa yo gentan ban nou siyal ke nou, y ap resevwa nou epi y ap gade nou nan Long Island. Pil zanmi nan Club Les Amis de Bobby ki enjenyè Charles Benoît nan tèt li, Sylvestre Renoir nan Créole TV, madam Madeleine Carona, Monique Romain, Martine Benoît, Fénelon Bouzy, Gérald Jean, ancienne gloire du football haïtien, gen Jesner Saint Jean nan Boston ki di nou tout bagay kòrèk, Roselor Gelin nan Chili di nou n ap pase klè kou dlo kòk, Reynold Calvert di nou nan New Jersey tout bagay sou kontwòl, gen Jacques Chevalier, Thérèse Lapointe, Minette Saint Fleur nan Tampa ki di nou tout bagay kòrèk, se menm konsta Rogès Lormilus, André Obner, Pastè Pault J'espère toujou nan Tampa, Bonjou Tampa, Dina Robuste, gen Micheline Chery nan Boston avèk Madam Manilia Marseille ki voye salye tout depatman sidès peyi Dayiti, Lavale an patikilye. E Sevner Dor, mèsi Anperè Roosevelt Pierre nan Philadelphia, di nou tout bagay klè, mèsi anpil Anperè. Herby Alexis, Junior Bozier, e Dady Alexandre, mèsi anpil avèk tout zanmi sa yo ki deja fè nou siy ke radyo a ap byen pase. Nicole Lamothe e Claudia, nou salye Claudia egalman. Joseph Jonald nan Montréal, Canada, bonjour Canada. Joël Romilus nan New Jersey, Jordany Hyppolite nan Florid, Jimmy Pierre nan Immokalee, bonjour Immokalee. Clifford Anistan nan Miramar, bonjour Miramar. Gen Royaume Janac ansanm avèk madanm li Roberta, tout moun sa yo ap toute nou nan Boynton Beach, sa fè nou anpil plezi. Reynold Calvert, Mito Oscar nan Brockton, bonjour Brockton, Edva Beaugé nan Boston, Doktè Williane Sirius Mené, madanm zanmi nou Mené, donk ki fè nou konnen y ap swiv nou, Gillet Pierre Marcel nan North Miami, sa fè nou anpil plezi, zanmi yo anpil ki fè nou siy ke radyo an ap byen pase. Ebyen, on fwa nou konekte, nou wè radyo an ap byen pase, tout zanmi yo ap fè vwayaj sa ansanm avèk nou. Ebyen, nou pral louvri jounal lan. Franco Jean Baptiste Floride, Gaston Louis Charles, e bon sejou Gaston, Claude Célestin, Robinson Mertil nan New York, Paul Jimmy nan Philadelphia, Berthold Los Long Island, bonjou Long Island, Reynold Calvet New Jersey, Ronald Cheristil New York, Carmela Céant nan Boston, Nazaire Louis toujou nan New York, Wilson Laurier, Herbie Joseph Floride, Joe Archange, chapo ba Joe, West Palm Beach, bonjou West Palm Beach, e Mèt Bernas Mené nan New York, Joseph Ferdinal, Luckenson Désir nan Orlando, Joseph Roche nan Connecticut, pwofetèz nou se Jean Charles toujou nan Connecticut, Michelet Noël de la Floride, Pastè Fednel Romain, Homestead, Florida. Homestead se lakay nou. Lè w ap ban nou, ekri a, ekri a men w, ekri, dèfwa w ap mande èske Pierre Renel sa men li ekri. Miss Wislide Alexandre nan Fort Lauderdale. Marjorie Charlotin ansanm avèk pitit li, Pierre, Pierry nan Kanada, epi Junior Legrand Beauvais avèk madanm li, Berline, se ta sipoze Berline, ou ekri Berlin, nan Rochester. Se Berline, si se madanm li, se Berline. Est-ce pas vrai? Wi. Berline. Se Berlin. Ou mete l o maskilen, Pierre. Pwochèn fwa, pran plis pridans lè w ap voye yo ban nou. Enben, Guerrier, aktyalite a, se toujou la menm chanson, le menm refren, kidnaping, ensekirite, fatra. Grèv la se pou te di non avèk kesyon kidnaping nan, ansanm avèk gaz la. E jounen jodi an, rate gaz la rive tout kote. Donk, prèske tout aktivite paralize nan peyi a. Pa gen gaz pou moun mennen aktivite nan lopital. Lopital ap ekri nou, gen de moun yo pa kapab mete sou oksijèn paske pa gen mwayen, pa gen gaz. Donk, se yon sitiyasyon konplike. Peyi a, se kòmsi w ta di ke se yon peyi ki frape de 7 peche kapito. Wi, se menm sitiyasyon an. Donk, yon sitiyasyon ki, yon sitiyasyon difisil, wi, e se sa ki eksplike mouvman grèv sa a. Yon sektè nan yon gwoup sendika chofè lanse yè e yo antann kontinye l jodi a, alòske genyen yon lòt gwoup ki li menm ki pa t lanse grèv anonse yo menm yo leve grèv la. Donk n ap va pale de sa pandan jounal la. Men jan sa te anonse, grèv sendika chofè transpò piblik yo respekte nan kapital la, sa ki te paralize tout aktivite nan peyi a ayè lendi 18 oktòb 2021 an. Pòt tout lekòl te rete fèmen, antrepriz piblik ak prive yo pa t fonksyone. Yon jounen grèv pou kontinye pwoteste kont fenomèn ensekirite ak kidnapin nan ki pa sispann fè viktim nan mitan popilasyon an. Reginald Remy ap retounen pou nou sou jounen grèv sa ki te respekte a 100 pou 100. Soti Petyonvil desann Dèlma, travèse anba lavil, aktivite yo te konplètman paralize. Pòt antrepriz piblik tankou prive te fèmen, elèv lekòl kou etidyan pa t nan lari. Nan diferan mache piblik nan kapital la, konsta yo pa t depaman. Se sèlman kèk ti machann nou te konstate lari a blanch, pa t gen kamyonèt. Kidonk, modòd grèv sendika chofè transpò a respekte. Yon grèv pou pwoteste kont monte fenomèn ensekirite a, kidnaping ak rate gaz k ap pèsiste depi plizyè mwa. Grèv jounen lendi a fè swit ak tout yon seri mouvman pwotestasyon divès sektè deja òganize pou denonse fenomèn ensekirite ak kidnaping nan. Lavèy mouvman sa, bandi ak zam kidnape 15 misyonè ameriken ak 2 resòtisan ayisyen. Pandan menm jounen an, Premye minis Ariel Henry te blije kase tèt tounen, li pa t ka rive Pon Wouj pou al depoze yon jèb flè nan okazyon komemorasyon 215 èm anivèsè asasina papa nasyon an. Anlèvman, asasina, vyòl, nèg ame k ap defye otorite Léon Charles ak Premye minis Ariel Henry sanble lwen ankò pou ta revòlte konsyans otorite sa yo ki kontante yo sèlman ap jwi privilèj, aksepte pran defi nan men nèg ame, pandantan sa popilasyon lage 2 bra balanse anba kidnapè k ap fè yo sa yo vle ak sa yo pi pito. Reginald Remy, Caraïbes FM. Mèsi anpil Reginald Remy. Grèv ilimite sektè transpò ap rapousuiv, daprè youn nan inisyatè mouvman sa. Responsab Brigad sendikal anti-kòripsyon an, BSAK, Dumais Sonson, fè konnen grèv lan reyisi. Li salye enplikasyon popilasyon an nan premye jounen grèv lan. Nan sans sa, Dumais Sonson mande popilasyon an pou adopte menm konpòtman pou dezyèm jounen an. Ann koute l nan mikwo Reginald Remy. Nou menm o nivo de sektè sendikal la, pi espesyalman sektè transpò a an jeneral, nou salye kouraj pèp ayisyen an ki reponn a lapèl grèv jeneral ke sektè a te lanse. Nou menm o nivo de brigad sendikal anti-koripsyon, ansanm avèk lòt antite nan sektè a tankou APCH, Cochaco, FOSA, diferan lòt antite nan sektè a ki te pote kole, si n vle pale de CNOA ki reprezante sektè ouvriye yo, avèk CNEH, tout antite yo, santral yo, te sanse pote kole pou ke jounen grèv sa te yon reyisit. Jounen jodi a, nou panse apèl sa sinifye pa rapò avèk ralbòl ke m te kapab di popilasyon an genyen ak gouvènman defakto sa ki pa vrèman reponn a veritab misyon ke l genyen pou l bay popilasyon an sekirite. Pou ke pa rapò ak kesyon kidnaping ki genyen nan peyi a, pwoblèm rate gaz mache nwa ki genyen kote ke chofè yo pa ka jwenn pwodui sa pou yo regle aktivite yo, tout antrepriz nou konnen k fonksyone avèk pwodui sa. Donk jounen jodi a nou panse ke popilasyon an bouke e li di ke si gouvènman gouvènman sa vrèman pa ka reponn avèk misyon yo genyen pou yo akonpanye popilasyon, pou bay popilasyon an sèvis. Donk, nou panse ke li nesesè pou ke yo menm yo tire lareverans lan. Se nan sans sa nou ap di ke evalyasyon nou deja fè de grèv sa, premye jounen an, se deja yon gran satisfaksyon, kote ke grèv la reyisi, nou kapab di prèske a 100 pou 100. Paske si nou ta konsidere ke nan depatman Lwès lan, diferan depatman ke an majorite, kote ke jounen jodi an, tout aktivite vrèman paralize, tout sektè pote kole, kote ke lekòl pa fonksyone, e antrepriz yo pa fonksyone, patwon yo, keseswa faktori, e tout lòt antrepriz yo, tout lòt aktivite, nou kapab di enfòmèl yo, yo vrèman pa fonksyone, yo reponn avèk apèl la. E n ap di popilasyon an, batay la, lòt etap la ap kontinye, dezyèm jounen an, donk nou panse ke li ta dwe reyisi e soupe nou menm n ap reyini apati de 7 è la aswè a, nou pral travay sou Zoom, nou gen yon reyinyon sou Zoom avèk diferan lidè nan sektè sendikal la, espesyalman sektè transpò a, pou ke nou gade ansanm kòman n ap rapousuiv avèk mobilizasyon an, avèk veritab grèv sa ke nou lanse pou pote revandikasyon popilasyon an ki di ke li bouke avèk kesyon kidnapin, avèk ensekirite ki genyen nan peyi a. Popilasyon an pa kapab ankò. Donk jounen jodi an, popilasyon an di li bouke avèk kesyon sa, maten, midi, swa se kesyon de ensekirite, kidnaping. Donk jounen jodi an, nou panse ke nou fò nou jwenn yon solisyon avèk kesyon sa. Jiska dat grèv la mentni, l ap rapousuiv pou demen si Dye ve. E demen maten, li ta posib ke ozanviwon midi, 1 è, apati de demen pou n bay yon pwennprès oubyen pou nou sòti yon nòt pou n fikse pozisyon nou sou ki desizyon n ap pran apre dezyèm jounen grèv la. Caraïbes FM, jounal Premye Okazyon ap rapousuiv. Nou pral pale ak Anderson, wi, ak Anderson Desroches ki li menm fè pati de Fòs Sendikal pou Sove Ayiti. Anderson, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Bob, sa fè m pa pale avè w kèk jou, bonjou Pierre Renel, bonjou tout moun. Maten an mwen vle klè ak popilasyon e sa m ap di la se pou listwa e pou laverite. Nou nan yon peyi kote ipokrizi pran tout espas kote moralite ta dwe. E maten se pou listwa menm m rele pou m pale la. Pa bliye nan kad demach la m prezante peyi a yon metodoloji de travay kote n prale. Donk gon konfizyon nan lari an. Èske grèv leve? Èske grèv pa leve? M ap di maten an grèv la pa grèv sendika. Li se grèv popilasyon. E kanmarad Meyis Chanje prezante deja yon ajenda. E mwen menm o nivo de la FOSA ak tout ekip la nou te prezante yon ajenda. E yè nou tante jwenn yon konsètasyon ant moun ki di leve ak moun ki di pa leve pou pèmèt nou te pouswiv a seri mobilizasyon yo. Men nou konnen trè byen, e se sa m ap mande peyi a maten, ann fè yon efò menm jan aktè politik yo mande yo l, fè yon depasman de swa pou n pa kite modèl lidèchip ewone sa a se li k kondwi nou nan lòbèy, nan betiz. Peyi a gen ralbòl de tout bagay. E mwen menm, jan m fè l nan lòt radyo yè swa, m ap envite sitwayen yo pran responsablite nou davantaj, paske apati de midi, ap gon pwen de près ki klè, ki di peyi a men ki dènye faz, men ki pwochen faz batay la. Maten an, pwoblèm kominikasyon sa a ki poze ant grèv leve, grèv pa leve a, mwen vle di ak tout pèp la e mande yo anpil eskiz e m koube byen ba pou m wete chapo m devan yo aprè tout efò yo sot fè pou premye jounen an reyisi. E apati de midi, Bob, apati de midi peyi ap tande m la, n ap gon pwen de près ki eklèsi dosye sa a epi dezòmè pou sa pa repwodui. Nou raple n le 4 oktòb, FOSA te lanse grèv la gen anpil gwòy ki te lanse otou de li. E nou pèmèt nou te kreye ouvèti pou n di tout aktivite k ap kontrenn ensekirite nou zot n ap angaje n. E de fèt nou angaje n. Nou di tout moun nèt gen aksè pou pale, pou diskite. Jodi a gen bagay k ap fèt, li fèt san konsètasyon e li lese a dezire. Menm si m konnen tout moun yo gen volonte vre pou konbat kesyon, men gon ti pwoblèm lidèchip ki te poze apati de yè maten an fò l rezoud e apati de midi n ap eklèsi popilasyon an pou pèmèt sa pa janm repwodui ankò pou n ka pouswiv seri mobilizasyon yo. Tout moun ki gen pou pale nan radyo ak televizyon, m pale ak Amad Meyis, mwen pale avèk Northe Montes Soti, mwen pale ak tout moun nèt yè swa jiska 11 è di swa pou m wè nan ki nivo mwen ka jwenn yon dejèl e jwenn yon depasman de swa. Jodi a kòm sitwayen k ap vann lide chanjman an, mwen p ap dakò ni peyi a endekse m, ni peyi a fè m tounen bèt nwa, ni moun fè m tounen bèt nwa. Pwoblèm ki la se yon pwoblèm lidèchip ki poze atravè sektè sendikal la k ap rezoud la sou pe. Men mwen menm, pa bliye m gon pawòl m ap pote ki tente de verite e de raliman nasyonal. M pa vle peyi a tonbe nan total konfizyon. Apati de midi, pèp la ban m yon ti chans tou piti. Kenbe ti bout jounen sa nan men nou, midi boul, m ap bay yon, m ap gon pwen de près klè sou li. Epi lè sa a, pou dezòmè nou bay yon direktiv, kiyès ki ka pale e kòman l ap pale lè mouvman yo lanse. Paske twòp moun pale nan radyo, twòp moun di sa yo pa di san konsètasyon. Paske gen bagay ki soti, se mwen, m gen anpil angajman piblik m ap pran. Petèt se lè yo fin soti m konnen. Men maten an, mwen mande popilasyon jiska midi pou m eklèsi pwen yo, epi dezòmè pou peyi a pa gen 60 mil moun k ap pran desizyon nan kad batay sa a. Paske nou p ap kite ipokrizi, nou p ap kite entèpretasyon fèt pou yo di sendika fa goch li fa dwat. Mwen menm, m ap angaje m, menm jan yè m ap di, batay sa pa batay sendika, l depase nivo sendika yo. Sa fè m fè apèl ak tout moun anndan sosyete sivil la pou rejwenn nou, nou menm petèt ki nan sendika tou, paske mwen m se moun sosyete sivil la, menm jan ak tout moun, rejwenn nou paske batay sa depase nivo sendika yo, e sendika yo, kesyon batay grèv la se on eleman de motivasyon e de mobilizasyon l ye, nou p ap kanpe sou li. Mwen mande, m koube m devan peyi a byen ba pou m di e ka de kominikasyon k poze la a, lon sèl fason m ap eklèsi l, m ap eklèsi l a midi, epi dezòmè, apati de jodi a, mouvman k gen pou lanse nan kad batay kont ensekirite a, ap gen moun ki pran lidèchip li e direktiv li, epi se lè entèl pale e lè sa peyi a konfime kisa ki di. Dakò, moun k ap tande w la, ki lakay yo, ki fè sakrifis lan, e timoun chita lakay pa al lekòl, yo di fè grèv se bon, men yo ta renmen kesyone tèt yo, pou yo di aprè mouvman grèv sa a k fin lanse, ki respekte a prèske 98 pousan yè, e jounen jodi a nou pa konn a konbyen pousantaj la pral ye, men kisa pral sa sa pral pote an tèm de solisyon, paske kidnapè a k ap tande nou la, l ap tann nou annik fin leve mouvman grèv nou an, jan ke n te fè l dènyèman, menm kote nou fin lanse l, nou leve l lan, 5 è beng nan laprèmidi, yo pase bò Enperyal, yo bwote moun tankou mouch, pa pil e pa makòn. Yo pran moun pou tout kantite jou nou te fè ke yo pa t sòti a, epi nou tounen nan menm tenten an, la menm chanson, le menm refren. Èske grèv sa a, daprè ou menm, li kapab pote yon solisyon nan tout kalte mo k ap ravaje sosyete a, ensekirite avèk kidnaping nan? Si w pèmèt mwen Bob, m ta renmen w ban m yon ti tan pou m eklèsi yon bagay avè w la. Grèv la pa eleman k ka bay solisyon ak kidnapin nan a 100 pousan. Li se yon eleman de motivasyon e revèy de la konsyans sitwayèn. Mwen te eksplike Radyo Karayib deja yè, m fè yon emisyon a Vizyon 2000 sou sa. Mwen di nou deja pral endekse Loni, Nasyonzini. Paske fò n antre nan yon demach pou n gen yon leve de boukliye nasyonal. Yè w t ap di yon bagay, ou konn sa m te renmen nan apwòch ou a? Wi. Jodi a, nèg yo panse piman an te nan je Ayisyen sèlman. Wi. Jodi a gen lè gen kèk moun dlo piman tonbe nan je yo. Nan je yo. Kouto a blese mèt li. Wi. Non, yo di kouto pa konn grate manch li, men kouto sa gen lè vire l grate manch li. Wi, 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 wi. E premye fwa nan istwa peyi a kouto a vire l grate manch pa l. Enben, maten ban m klè ak ou Bob. Kon dlo kòk. Nou di, ou menm k ap tande m la, m te bezwen pale avè w menm, ak Pierre Enel, ak Guerrier, menm jan m pale ak Marie Lucie yè. Nou gen yon petisyon ki pote mak fabrik apèl kont apèl solidarite kont ensekirite. Ladan l, nou endekse Nasyonzini, nou endekse Lèzetazini. E nan menm petisyon sa a, nou mande sipò ak de zanmi ki nan ki nan ki nan Ewòp la. Paske yo di nan sou latè, lè yon nèg gen madanm ou, pitit ou, grangou pa ka ba l manje, e pa kal e pa kay bòs tayè w ale pou pou manje retay twal, w al kay machann manje. Jodi a, Etazini pa gen relasyon zanmi avè n. Ou pa konn zanmi ak moun ki pa vle ret zanmi w. Mwen menm, fò nou klè sou li. Mwen te di l yè, Bob, m pa gen pwojè vwayaje, m pa gen foli vwayaje. Si blan ban m viza, se paske ide l di l li kontan. Si m ap vwayaje, m pral Twen, m pral Lagonav, m pral Okap, m pral Jeremi, m pral Pòdepè. Paske se la m genyen kòm rezidans prive m, se Ayiti m ye. Men maten an, nou nan yon demach ki di fò nou jwenn yon leve, fò nou jwenn yon solidarite de gwoup o nivo de la sosyete sivil. M fè apèl a ANMH, m fè apèl a ami, m fè apèl ak CML, a JH. Nou fè 2 apèl o nivo de l'APOS la, avèk tout lòt asosyasyon ki lanse batay sa a, pou n di mesye dam yo, depi le 4 m ap fè apèl nan radyo sa a, depi le vandredi, depi 30 septanm, jouka lè m ap pale a, se Platfòm Kore Lavi k reponn a de twa lòt òganizasyon wi. Tout moun anndan sosyete sivil la, pa gen moun ki enterese nan dosye sa a. Se pou sosyete a konnen maten an. Èske gen yon ansanm de moun ki konfòtab oubyen gen yon ipokrizi ki ap pran fòm nan yon dimansyon moun pako ka konprann? Kouman w konprann yon fenomèn ap ravaje peyi a nan dimansyon l ye a? Se pa ret fèmen lakay ou sèlman, fèmen antrepriz ou, di w pot solidarite ak grèv non. Nou di fò n parafe yon dokiman ansanm, paske sektè prive peyi a viktim, sosyete sivil la viktim, tout konpatiman sosyete a viktim. Lè sa pou n endekse Loni, paske gon bagay lontan moun te konn di anba tab Bòb, jodi a li di klè. Gon politisyen ki di nan pakè Pòtoprens, se blan k mete Ariel prezidan, mete l premye minis. Jodi a nou gon pwotektwa ki pa vwale, rido a leve. Men fò n di blan, si w deside deside okipe n nan fòm sa a, enben fò w ka ede n soti nan malpwopwete n ye a. Men maten an, tout moun nèt rete chita, rete chita sou bouldozè yo. Pa gen moun ou wè ki enterese, pawòl k ap pale nan radyo, nan tout televizyon m ap pale la a, n ap pale, n ap pot diskou a. Bon, pa gen moun ki rele pou di mesye kote m anvi ale, nou pral ansanm non. A wi, a wi. Sa, m ap di yon pawòl maten an la, se pou sa m rele. Sa vle di, batay la pou l avanse, pou l gen fòs, pou n bay rezilta, fò tout moun met men wi. Nou pa ka fè l de manyè izole, sendika lanse grèv. Grèv pou kont li p ap ka bay rezilta non. Se yon leve de boukliye nasyonal. Toutafè. Gwoup pwotestan yo fò yo leve kanpe. Travayè yo fò yo leve kanpe. Se tout peyi an jeneral wi. Bon depi lè nou kòmanse pale a jodi a, ban m di l wo e fò. E m ta renmen maten an moun ki rele pou di èske yo prè pou patisipe. Pa janm ko gen moun ni k rele nou a dispozisyon pou n rankontre yo. N ap fè demach pou n jwenn moun, menm moun nou pa ka jwenn non. Sa vle di kesyon sa a, fò n al pi lwen maten an ke sa n ap gad nan, n ap gade politisyen ap fè. Ou di, ou di, ou, e, tande non, ou di yon bagay Desroches ki trè trè fò. E yè swa, gen yon oditè k fè m wè sa, donk, depi l fin wè m wè sa, donk, m on ti kras, kòman m ta kapab di w sa, m panike, m santi ke m depase devan lèzevenman, paske li di m, Bob, pa etone w non, si w wè Lèzetazini pase tchoul li yo k isi a lòd pou pran ti rezèv peyi a pou peye lanmò 100 jou. M sezi, m pa t wè fasèt sa a. Li di m, e toujou mal sele k ap foule. Ou wè kòb nèg yo bay la, yo rive la devan 6 mwa yo pa ka rive Pon Wouj, lajan sa gaspiye, lajan sa pèdi. Malgre yo soti nòt pou di yo pa t bay lajan, gen moun ki mòdikous ki te temwen ke lajan desann anba a, lajan an pèdi. Yo di pandan n ap, pandan nou di kouto a ap blese mèt li a, pa etone nou, Etazini pase tchoul li yo l gen la lòd pou di yo chèche, chèche 17 milyon an bay lanmò 100 jou non. M sezi lè oditè a fin di m sa yè swa. Bon, ban m klè avè w Bob. M ta renmen klè maten an pou moun k ap tande la. Jodi a la, nou nan yon kafou k eksesivman konplike. Kòman w konprann yon mouche Ariel Henry ke blan nome kòm yon gouvènè e jodi a Leta ameriken nome gouvènè l e gouvènè l deside bay rezilta pou li. Pèp ayisyen pa gen dirijan. E maten fò nou klè sou li. M pa kwè peyi a e sof Ariel Henry genyen. M pa kwè peyi a e sof Léon Charles. Sa vle di nou rive nan yon kafou la. Nou te fè yon batay an 86. Si n pa leve pye n pou n fè yon lòt batay nan yon lòt dimansyon, l ap ekstrèmman difisil pou n bay rezilta. E nan sa n ye maten an, mwen ta renmen zanmi oditè yo konprann, moun k aletranje k ap tande, moun k ann Ayiti k ap tande. Gon ipokrizi jeneralize sou peyi a. Si se pa entèl ki deside fè tèl bagay, pa gen moun k ap antre ladan l. E ipokrizi sa gon fòm klanik. Se entèl de la sosyete sivil sèlman ki ka pran inisyativ. Si gon lòt moun ki pran l nan sosyete sivil la, pa gen moun k ap mache ladan l. Mwen ta renmen, Bob, peyi a sezi sa m ap di la a. Depi lè n kòmanse pale, jodi a e 19 oktòb 2021, nou pa janm ko jwenn okenn moun anndan peyi a ki deside akonpanye tip de batay sa a. Nou pale de apèl petisyon entènasyonal, nou pale leve de boukliye nasyonal, nou pale de senpozyòm pou nou gad pwoblèm ensekirite a poze. Menm ekspè, menm moun ki di entèlektyèl, n ap pale kote inivèsite a pase. Gen detwa moun anndan peyi a ki di gwoup nèg sa yo, yo gen eritaj klas moun anba, enben nou menm nou pa annafè ak radòtè sa yo. Men m ta renmen maten an, ipokrizi a ale twò lwen mesye dam. Si nou se moun ki konprann Ayiti enpòtan pou nou, sitou gwoup nan sosyete sivil la, mezanmi bay peyi yon chans, ann met men ansanm. Si sa k rive e ka de kominikasyon l ap rezoud talè, e apati de midi peyi a n ap rezoud li. E se mwen menm pèsonèlman m kwè k ap pale pou rezoud li. Men maten an ban m fè apèl ak tout moun Bob. Tout moun ap pale nan radyo pou deziyasyon manm konsèy elektoral pwovizwa. Gon pwoblèm enkoyerans. Peyi a nan yon vag ensekirite. Epi w wè se bagay sa k ap pale. Maten tout moun ap pale de kesyon akò. Men le problème de l'insécurité est éminemment politique. Maten an si, Bob, pandan m ap pale avè w la, si politisyen yo gen malè poze yon aksyon de kè, rele nan radyo pou di n ap jwenn yon akò, menm kote ap gon siyal ki voye, tout aktè k ap pwodui vyolans yo ap konprann yo pa asire. Paske kriz de lidèchip la, li entansifye mobilizasyon, li entansifye ensekirite a. Maten si sosyete sivil la fè yon sèl fòm pou sove peyi a, laklas posedant, 3 gwoup sa yo met ansanm pou di dezòmè n ap bay peyi yon lidèchip kolektif, w ap gade bon pwoblèm n ap rezoud. Sa k gen la maten an, li depase ni mwen menm, ni ou menm, ni sendika. Ipokrizi a mesye dam li rive twò lwen. M kontan w ap fè jounal la maten an, men m ta renmen w fè yon bagay espesyal ladan l. M ta renmen maten, m p ap pase w lòd non, men mande, m ta renmen w ba yon ti tan ak moun ki nan sosyete sivil la pou rele pou di èske w pa tande apèl mesye dam sa yo? Yo di yo pa bezwen tèt mouvman k lanse a, yo pa bezwen tèt inisyativ la, men yo bezwen peyi a ansanm mete men pou avanse. Èske nou pa enterese nan tip de pwojè sa a? Èske sa pa enterese n pou Ayiti chanje? Paske Bob, lipokrizi an swa se yon pwazon. E se ipokrizi a k fè peyi a divize konsa. E peyi a divize nan nanm, politisyen divize ak politisyen, boujwa divize ak boujwa, ti bizismann k ap vann sirèt nan bak divize. Youn anvi tchwe lòt, youn rayi lòt. Malgre nan sitiyasyon n ye la, n ap viktim. M ta ka di w zafè poul pa zafè kodenn. Yo pa yo pa konprann. Yo pa konprann, yo pa konprann Bob, se pa mwen yo pran sa pa deranje m. Epi mwen m kontinye ap fonksyone. Desroches, m swiv anpil entèvansyon w sou anpil stasyon sè nan kapital ayisyèn nan, mwen wè w se youn nan ayisyen ki touche devan sitiyasyon e peyi a rive jounen jodi a. Depite ameriken Adam Kinzinger, li swete ke administrasyon Biden nan itilize lapolis avèk lame pou libere 17 ameriken ki kidnape pa gang 400 Mawozo nan Kwadèboukè. Yo mande pou negosye liberasyon otaj yo pou yo pa bay on goud lesko kòm ranson. Di nou, lè nou gade pwofondè, degre enplikasyon Lèzetazini nan founi zam, tout zam yo se lakay li yo achte, minisyon yo lakay li, li gen moun lakay li k ap achte zam voye ann Ayiti, e l pa janm pran ankenn mezi pou frennen l. Lajan ameriken, demand yo on ne peut plus, se chak jou se demand sou demand k ap fèt pou lajan ameriken pou peye kidnaping. La l vin on trans, li vin on krim transnasyonal. Pa janm gen entèvansyon ki fèt nan sans sa. Daprè ou menm, èske w panse lè n kalkile degre enplikasyon Lèzetazini nan banditism lan ak kidnaping nan nan peyi Dayiti, yo kapab vrèman al atake baz 400 Mawozo pou pran moun yo? Ban m klè ak ou, m pa janm konnen nan vi m pou ti wòch la nan mitan diri al goute grès pou l denonse grès pa l. Sa pa janm fèt. Nan sa n ye la Bob, mwen menm ap pale de depasman de swa. Nou konsyan deja Loni ak Etazini mete peyi a nan sa l ye a. E pawòl sa w ap pale maten, pawòl sa m ap pale a maten an, se paske nou kwè linik peyi n gen rezidans Ayiti. Gen de nèg ki pa ka rele nan radyo pale pawòl sa. Wi, yo pa gen yon mouch tou. Yo pa gen yon mouch nan peyi a. Yo pa gen enterè nan peyi a. Se kòb yo vin fè la. Yo p ap janm pale pawòl mwen avè w n ap pale a. Menm si yo otorite, y ap tande m la maten an. Men se de veritab tchoul e restavèk. Paske gen yon rapò esklav mèt ant Ayisyen ak blan. E ou tande nan radyo, blan vin ann Ayiti, li di e tèl akò k bon. Sa vle di ou konn sa k genyen, blan di tèl gwoup esklav, tèl gwoup moun se yo k fè l plezi. Donk pou Ayisyen fè efò, sot gen yon efò k fèt nan kesyon Montana, mwen m pa siyen akò, paske m retwouve tout gen anbigite ladan l. Si pa gen yon efò de konsansis ki fèt pou n jwenn yon solidarite nasyonal, l ap eksesivman difisil paske chak sa w ap fè ap gen yon gwoup moun ki di l pa ladan l. Non men, si w pale, si w pale de anbigite nan rapò a, ou padone yo, ou fè yo gras. Mwen m pa janm wè moun, m pa janm wè moun ki kreye pwoblèm nan, epi se li avè yo ankò y ap chèche solisyone pwoblèm nan. Moun yo pa ka pwoblèm e solisyon alafwa. Pifò moun ki siyen akò sa yo kontribye nan met peyi a nan sa l ye la. Non, m pa ko fè yo gras, fò w ta fè yon ti tande m. Dakò. Lojisyèl la renouvle tèt li chak tan. Ou konn nan ki nivo l renouvle tèt li, Bob? M ta renmen peyi a sezi sa maten an. Moun ki te la 2004, 2006, yo gon fòm yo antre nan Leta ankò, yo rechanje rad tankou agranman. Men m pa ka konprann. Mwen konsyan fò tout moun patisipe nan chanjman peyi a. Men m kwè gon gwoup moun ki pa ka ba l direktiv. Moun ki patisipe nan malè l pa ka ba l direktiv. Men, maten an, Bob, se sa m ap denonse a la l pwofon. E m ta renmen ou gade l oubyen fè ankèt pèsonèl ou. Depi se Bob C k lanse yon bagay li pap pran paske gon gwoup moun ki di yo pa nan Bob C. Li Bob C pa ka pote anyen de refleksyon. Se yo sèlman k ka pote. E nou nan 20 dènye lane sa yo nou moutre se entèlektyèl ki sot an Ewop, an Amerik di Nò yo, se yo ki enstitisyonalize kòripsyon sou peyi a. Se yo k pèmèt peyi a rive nan tchouboum li ye a. Men m pa vle endekse moun pou m di se entèl ki responsab. Men ann fon jefò mesye dam. Jodi a la a, glòs lwil Bob C pase de 5 dola a 10 dola. Jodi a la a, galon, galon, jodi a la a, sak siman ap vann 260, 2 fwa lavalè pri l. Ba fè vann 180 dola. Kiyès ki peye chaj la? Se toujou popilasyon an. Mwen klè sou pozisyon sa a. E nou zòt, nou di, n ap entansifye mobilizasyon nan pi wo nivo. E nenpòt sa k gen pou rive, apati de maten an, laprès k ap tande m, lòt moun k ap tande m, mwen disponib pa rapò yon misyon mandate n pral genyen pou nou founi eksplikasyon. Bob se, tout gwoup mwen site non nan radyo yo, pa gen youn ki janm ko fè siy de vi pou di, si mesye yo ap endekse n, ann pran kontak avè yo pou n wè kisa yo gen nan dyakout yo, kòman nou ka patisipe tout bon vre nan kesyon sa a. Apre prèske 20 jou de mobilizasyon pou n jwenn yon leve de boukliye nasyonal, pa ko gen moun ki reponn. Èske maten Ayiti pa enterese moun? M ap di moun Site Solèy k ap tande m maten an, moun Matisan, moun Bèlè, moun Mati, moun nan gran Sid la k ap tande m, si se pa nou k leve kanpe, pa kwè gen moun k ap fè anyen pou nou. Sitou aktè politik yo, paske yo konfòtab nan kriz la, nan eta li ye a, paske li vin yon enstriman politik pou yo pèmèt yo domine nou, yo fin avè n, yo zonbifye n. Sitou aktè yon pati nan franj ekonomik la. Jodi a, nèg ki te konn fè 20 dola, 30 dola, ap fè 100 dola benefis. Si l te konn fè 5 milyon dola, li pase a 15 milyon. Li pa gen enterè l ann Ayiti. Li se yon ekspatriye li ye, li vin fè biznis. Li vin minis, li vin direktè jeneral. Peyi l se Etazini, se Kanada. Enben, se la l ye. Si maten, m ap refè apèl la avèk sektè pwotestan, ak tout gwoup de konviksyon de fwa relijyez, m ap refè apèl la maten ak tout moun nèt ki anadip, anapwòs, n ap refè apèl la maten ak manm de la sosyete sivil, ISC, Kolektif 4 desanm, n ap refè apèl la maten ak moun ki fè Montana, moun ki fè pen, moun ki fè tout lòt vye akò k genyen yo. Mesye dam, nou gon chwa n ka fè. Mwen menm si n pa fè chwa sa a, Bob, apati de semèn sa a, m dekrete yon pèmanans. M ap pale nan radyo chak jou jiskaske m fè peyi a leve pou defann tèt li pou kont li. Paske mesye, m p ap ba n defi e m p ap ba n presyon, men nou gen semèn sa a, mesye, fò n deside yon bagay sou peyi a. Fò n bay, fò aktè politik yo mande pèp la menm met presyon sou mesye sa yo. Fò nou deside bay peyi yon siyal nan sa nou ye la, nou p ap ka kite peyi a ladan l. M konnen li fè nou byen. M konnen nou viv de li. M konnen l ap anrichi nou. Men nou p ap ka kontinye ladan l. Desroches, m ap tande, m ap gade moun ki anba live lan. Gen Evens François depi nan Florid. M wè Jean Sadrack nan Long Island fè menm kòmantè lan. Gen Lazarre Pierre Ronald nan Maryland ki fè menm kòmantè lan, ki di ke kote pèp, èske nou pa erite de 86? Kote pèp 1986 la? Nou idantifye ènmi nou yo, moun k ap fè nou pase tray yo, moun ki fè peyi a tounen lanfè yo, nou idantifye yo. Otorite yo, yo idantifye yo. Lapolis la, li enpwisant. Lè l pa enpwisant, li jèn. Lè l pa jèn, li pa gen mwayen. Lè l pa gen mwayen, li pè. E gade sa k rive la nan ri Kamo e Magloire Ambroise. M te kapab konprann yon polisye BLTS viktim PRR, viktim Guerrier. Men, yo t ap avòte kidnaping nan. Bob. Yo t ap, yo te kapab avòte kidnaping nan, swa tire nan kawotchou machin nan pou kidnapè yo ale avèk tout sanfwa yo, yo kite kadav, yo kite kadav dèyè, yo kite blese, epi ale nan baz yo kòrèkteman. Li, yo soulve menm pwoblèm ki te pase anba limyè lalin avèk madan doktè lan. Malgre tantativ madanm nan fè, li bese vit, li mande sekou, polisye blese epi konvwa a.